Bòn ane, rezolisyon nouvèl ane, nouvo bon abitid, bon woutin, nouvo plan, vizyon ak konviksyon, ak aksyon, pèseverans, detèminasyon, bon konprann ak bonte nan renmen. Pi wo pase tou, obeyisans pawòl Bondye ak yon lavi lapriyè chak jou. Yo dwe dirije pa Sentespri li nan chak desizyon lavi. Yo se kle pou nou simonte obstak yo ki kanpe nan wout nou, k ap ba nou viktwa ak plis benediksyon. Bondye sèlman ki konnen kisa demen ap pote. Se poutèt sa, se pou nou enb, pou nou kite l dirije lavi nou, pou l se wa nan lavi nou, pandan n ap asepte Jezikri kòm Sovè nou nan lafwa Pitit li a. Travay 4, vèsè 12 di nou, Pa gen delivrans nan okenn kote, paske pa gen okenn lòt non anba syèl la bay pami lèzòm pou ki nou dwe sove. Bòn ane nan Kris la. Pase yon bon jounen.